Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè n ap gade videyo a. Non pa mwen se Landy. Salut, non pa m se Laurie. Jodi a, sijè nou gen pou nou se konsènan kesyon kijan pou nou pran swen vajen nou. Pa rapò avèk kesyon kòman pou nou pran swen vajen nou, gen anpil moun ki panse se lave bouboun yo trè souvan, pa egzanp 4 fwa oubyen 5 fwa pa jou, se sa ki enpòtan. Men poutan se pa sa li ye. Bon, mesaj pa m pou nou jodi an, medam, mwen vle fè nou konnen ke anndan vajen nou gen yon likid ki rele flore vaginale ki genyen de jèm ladan l, e jèm sa yo, yo la pou yo pwoteje vajen nou. E ki trè sansib e trè frajil. E gen nan nou ki pran plezi nou nan achte pwodui nan famasi, nan lari pou nou lave vajen nou. Sa m ap fè nou konnen avan nou itilize kèlkeswa pwodui a, nou sipoze konsilte yon doktè. Ok, epi tou gen fi ki konn gen pwoblèm lè yo sekrete, lè yo antre nan relasyon avèk mennaj yo pa rapò avèk odè la. M ap fè nou konnen ke gen odè enfeksyon, gen odè ki se sant bouboun nan menm. Pa bliye ke bouboun nan sipoze gen sant bouboun. Nou pa oblije ap mete lòt bagay ladan l ki pou ap konplike l. Ebyen, lè nou sot fè, lè nou soti nan relasyon ansanm avèk mennaj nou, nou pa bezwen gen pwoblèm depi se sant odè bouboun nan ki se natirèl lan, men avèk, nou ka fè diferans avèk sant bouboun enfeksyon e sant bouboun natirèl. Sant bouboun enfeksyon an, l ap gentan ba nou odè la ap pi fò ke odè natirèl la. Lè sa, nou pa bezwen fè tèt cho, n ap just ale lopital, nou prale kote yon doktè pou doktè a kapab konsilte nou, e aprè, sa depan tip de enfeksyon nou gen, paske gen plizyè de enfeksyon, pou l ka wè ki enfeksyon nou fè, pou l ka preskri nou medikaman, pou nou kapab al achte l nan famasi. Sa m vle fè nou konnen, nou kapab fè diferans ant lè nou fè enfeksyon avèk lè ke n ap sekrete likid ki la ki pou netwaye anndan vajen nou an, ki pou pwoteje vajen nou an. Paske likid sa n ap bay la, li se yon likid ki klè, ki diferan avèk likid enfeksyon ki se yon likid ki blanch. Wi, se sa. E ansanm avèk tou, m ap fè nou konnen, pa bliye ke bouboun nou, se li menm ki se richès nou. Epi, yon gason p ap janm renmen yon fi ki pa gen bouboun. Ou kapab gen bouboun, poutan gason an pa renmen w. Poukisa? Paske lè enfeksyon an gentan twò fò sou ou, gentan twò manje anndan w, li vin, bouboun nan vin dilate, bouboun nan vin pèdi fòm li. E sa k fè nou vini avèk konsèy sa yo pou ou menm ki te konn fè yon ti jan neglijans pou te ka vin pran plis prekosyon. Si ou vle konnen plis bagay, ou vle plis konsèy toujou, pa bliye kòmante chanèl, kòmante, abòne epi like, pataje. Avèk sa w ap jwenn plis videyo epi poze kesyon tou, kòmante epi n ap vini avèk plis lòt videyo pou ou. Se la nou mete fen avèk videyo a, n ap di w mèsi dèske w t ap swiv nou. Menm jan e Laurie di an, kòmante pou lòt nouvo videyo yo. Mèsi anpil. Ciao, au revoir. À la prochaine.